Amen, amen, amen. Frè m ak sè m yo, nou pral ouvè Bib nou nan Filipyen 2, nou pral li vèsè 3 rive jiska 10. Se Filipyen 2, vèsè 3 rive jiska 10. N ap jwenn sijè mesaj nou pou jodi a ki sòti nan vèsè 5 lan, ki di, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. M ap repete l pou ou ankò yon fwa. Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Amen. Mèsi. Frè m ak sè m yo, nan moman n ap viv kounye a la, nou wè ke gen anpil moun ki prezante tèt yo kòm kretyen, ki swadizan yo di se kretyen, men gen de seri de prensip fòmasyon yo pa swiv. Gen de seri de santiman ke yo pa gen lakay yo. E pawòl la di konsa ke nou sipoze gen menm santiman Jezi Kris te genyen an. Pandansetan, lè w gade lakay anpil kretyen, w ap wè ladan yo ki di w konsa ke yo menm yo gen santiman manman yo, sa k gen santiman papa yo, sa k gen santiman matant yo ou tonton yo, sa k gen santiman grann yo, e sa k gen santiman granpapa yo. Moun nan anndan legliz, li kan di w konsa ke se wè w wè m, konnen w pa konnen m. Men kisa sa vle di sa kòm kretyen? Kòman yo wè w wè w la, yo pa konnen w la? Nou se frè avèk sè nan legliz. Men kijan fè ke ou gen yon tanperaman, ou gen yon santiman ke moun pa ka pale avè w? Se wè yo wè w, yo pa konnen w. Sa vle di ke ou gen anpil bagay dèyè w. Osinon ou di konsa ke ou menm se pitit manman w ye. Paske ou menm depi yon moun pale avè w, ou va klase yo nan wòl yo. Ou ka fè moun yo pran men yo. Kote santiman sa sòti? Ou menm, mwen menm, mwen se pitit papa mwen ye, e m pa jwe ak moun. Avèk frè w, avèk sè w, ou pa jwe a? Avèk moun k ap swiv Bondye, k ap mache avèk Kris, avè w pa jwe a, pandansetan ou menm ou di w ap mache avèk Kris? Èske pawòl sa yo se son de pawòl kretyen vrèman? Èske moun sa yo se moun ki fè rankont avèk Kris vrèman? Fò w ta poze tèt ou kesyon, si w toujou nan eta parèy, ou toujou ap aji yon fason de parèy, ou toujou gen yon santiman de parèy. Men poze tèt ou kesyon kounye a la, èske vrèman vre w ap swiv Kris, osinon èske se paran w yo w ap toujou swiv? Osinon ou pran legliz la, ou jis vini, ou chita, ou chita, osinon ou patisipe nan rezo a, e ou priye, ou priye, paske gen de seri de moun ki di konsa, mwen menm pa annafè avèk moun non. Ne fais rien par esprit de parti ou par veine de gloire. Pa fè anyen kòmsi ke pou enpresyone moun. Pa fè anyen pou enpresyone moun, pou ap chache glwa. Gen anpil moun ki vin nan legliz. Lè w wè moun ap chante, li di w ba, ou ban m chante yon chan pou Lesenyè. Se kòmsi ke moun nan vini, se pou yo ka di, oh, ou konn chante, ou gen bèl vwa. Moun nan ap chache glwa nan men lèzòm, l ap chache glwa. Se pa kòmsi ke l ap chante pou l fè Bondye plezi vrèman non, men l ap chante kòmsi ke pou lòt moun kapab di l li gen bèl vwa, men se pa pou kòmsi ke se Bondye l ap bay glwa vrèman, se Bondye l ap adore osinon se Bondye l ap chante. Pa gen pwoblèm non si yon moun kanpe li di w gen bèl vwa, ou ka gen bèl vwa. Gen moun ki gen bèl vwa, li pa yon pwoblèm pou moun di konsa ke ou konn chante, ou gen bèl vwa. Men pwoblèm nan, se lè se sa k dèyè la w ap chache a. Èske se glwa lèzòm w ap chache, osinon se Bondye w ap bay glwa? Èske se Bondye w ap loure? Èske se Bondye w ap adore? Osinon èske se yon cho ke w vin fè? Gen anpil moun ki vin nan legliz, ki patisipe nan koral, osinon yo patisipe nan worship team, se yon cho moun nan vin bay. Se pa Bondye l vin adore vrèman. Se pa Bondye l vin bay glwa vrèman. Se yon cho moun nan vin bay. Gen moun k ap priye, se yon cho l vin bay tou. Gen moun ki nan koral, se yon cho l vin bay tou. Gen moun k ap preche, se yon cho li vin bay tou nan prèch li a. Li vin bay yon cho pou moun ka di l, o, moun sa preche byen, moun sa sesi, moun sa sela, li vin ba yo cho. Men li pa vini pou l di la parole de Dieu, sa Bondye mete sou kè l pou pèp li. Men l vin bay cho. E pawòl la di nou la, nan vèsè 3, pa fè anyen pa espri de pati ou pa vèn de glwa. Piga nou fè anyen nan bay patizan, piga nou fè anyen kòmsi ke pou n ap chache glwa pou tèt nou, pou nou fè moun wè, pou moun kapab di nou bon, pou moun kapab apresye nou, pou moun kapab bat men pou nou. Men pandansetan, vrèman vre, se pa Bondye n ap adore, se pa Bondye n ap louwe, se pa Bondye n ap bay glwa. Se pa Bondye n ap chache, men se yon cho nou vin fè. Pawòl la di nou pa fè sa. Sispann fè l. Si w te konn fè l, repanti, pa fè l ankò. Bay Bondye glwa, bay Bondye louwanj, lonè li merite, men a tout kè w, a tout nanm ou, a tout espri w, men w pa fè l pou lèzòm apresye w. Ou fè l pou Lesenyè. Bondye mete yon mesaj sou kò w pou bay, se bay mesaj la. Pa al chache de seri de pawòl pou ki fè moun plezi. Paske nan legliz kounye a la, w ap gade w ap wè anpil gen moun e l ap chache pou l fè lèzòm plezi. Se sa lèzòm vle tande a l bay, men pa sa Bondye di l pou l di a. Se sa lèzòm vle tande a, se li menm l al preche sou li. Li chèche tout sa lèzòm te konnen ki bon, yo bezwen, y ap pretann, epi kounye a l vin lage yo. Poukisa? Pou l kapab fè lèzòm plezi. Si w konn fè sa, pawòl la di w non, pa fè sa. Pa fè sa ankò. Repanti. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Gen moun se enterè pa yo sèlman yo wè. Nou jwenn sa plizyè kote, nou jwenn sa nan maryaj tou wi. E sa fè w ap wè gen anpil maryaj ki kraze. E sa fè w ap wè anpil maryaj moun yo boude yo dozado wi. Pou ki rezon? Paske gen anpil moun se enterè pa yo ap chache. Gen de seri de moun e l al chache travay, li jwenn li pran dezyèm, li pran twazyèm, epi lòt ti malerèz la nan kay la li menm ki bezwen ale lekòl, li pa ka al lekòl, li sipoze rete lan kay la, paske moun nan li menm, se pwòp enterè pa l li wè, se chache met lajan nan pòch li, se chache mete kòb nan bank li, men pandansetan, lòt ti malerèz la li menm, ki bezwen aprann yon ti bagay, pou l kapab degaje l, pou l kapab ede fanmi nan ann Ayiti, pou l kapab lonje men bay lòt moun nan, moun nan pa wè sa. Li pa wè lekòl moun nan, li pa wè kisa moun nan vle aprann, li pa bezwen konnen. Moun nan vin selfish, moun nan wè tèt li sèlman. Tèt li sèlman l wè. Enterè pa l la, se li menm ki pli enpòtan. Men l pa wè enterè pa lòt la. M pa menm bezwen mande w menm, kounye a la nan zanmi, nan frè legliz, nan sè legliz, li pi mal. Moun nan vin la, li di w ok, se sa l ap fè. Li nan yon gwoup, men se pa l la l vle pase, men l pa met tèt ansanm avèk gwoup la pou yo deside egzakteman kijan y ap fè sa. Men depi l wè l ap bon pou li, se pa l la l vle fè. Li bliye pa lòt yo. Ap fè gade lòt yo. Men pandansetan, nou nan yon team. Moun nan vini nan worship team nan, li di se konsa pou bagay yo ale paske li wè nan sans l ale a se konsa l ap bon pou li, men menm si l p ap bon pou lòt moun yo, ap fè gade yo, li menm se fason sa a, se sa l vle fè e se ladann li vle rete, li pa konsidere enterè lòt yo, men l konsidere enterè pa l, se enterè pa l la ki plis enpòtan. Se sa l ap fè a ki plis enpòtan. Men sa lòt moun yo ap fè a, li pa gen enpòtans pou li. Bondye di konsa ke, pawòl la di konsa ke, menm jan w konsidere enterè pa w la, enterè pa lòt moun yo tou, konsidere yo tou. Ba yo enpòtans tou. Pa chita se tèt ou sèlman w wè. Ede yon lòt tou. Ede yon lòt avanse. Si w wè l ap soufri, ou wè w kapab ede l. Men eksplike l kijan ou te fè yon sere yon ti bagay, ou te ka achte yon ti machin pou al travay. Non. Ou kite l konsa. Poukisa? Pou w kapab ap ba l ray, depoze l tout tan, epi pou l ap rele w nan telefòn, epi pou w gen dwa sou li. Gen anpil moun k ap rann moun sèvis. Se pou toujou l kapab anwo tèt moun nan, pou moun nan ap rele l mesye, pou moun nan ap rele l madam tout tan. Madam entèl, vin ede m non silteplè. Mesye entèl, vin ede m non silteplè. Epi l di, a, ou pa wè, e mwen m toujou ap ede yo, se mwen k ap fè sezi, e mwen k ap fè sela, wi. Non. Egoyis. Ou pa vle ede yon lòt avanse. Men ou vle se ou sèlman pou ki avanse. Pa l la pa enpòtan pou ou, men se pa w la ki enpòtan. Enterè pa l la pa enpòtan pou ou. Avanse pa l la pa enpòtan pou ou. Al lekòl pa l la pa enpòtan pou ou. Chache maryaj pa l la pou l marye, pou Bondye delivre l la pa enpòtan pou ou. Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Santiman ki te nan Jezi a, se menm santiman sa a pou genyen. E pa santiman papa w la. E pa santiman grann ou an. E pa santiman manman penba a. Zoup pendoup. E pa santiman sa yo pou genyen. E pa santiman vagabon pou genyen. E pa santiman sanzave pou genyen. E pa santiman frekan pou genyen. Men se santiman an ki te nan Jezi Kris la, se li menm pou genyen. Fò manyen lonje men ba yon lòt. Se pa ou menm sèlman pou avanse. W ap avanse epi y ap lonje men ba ou epi w ap pran toujou. Y ap lonje men ba ou epi w ap pran toujou. Men pandansetan ou pa janm pèdi tan pou lonje men ba yon lòt. Pou lòt la mache, pou lòt la avanse. Se ou menm sèlman pou ki avanse. Ki santiman Jezi Kris te genyen? Nan vèsè 6 la rive nan 10 la, li esplike w ki santiman, ki kalite santiman Jezi Kris te genyen. Santiman Jezi Kris te genyen, li di w lequel existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme un proie arrachée d'être égal avec Dieu, mais s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes et ayant paru comme un simple homme. Ou wè li? Li egziste an fòm de Dye, men li pa bay sa kòmsi ke de seri de gwo enpòtans, kòmsi li sipoze rete konsa sèlman. Li pa al nan diskisyon a Papa a. Li bese l. Li bese l devan Papa a. Li pa ale pou l di, a, bon, nou se menm bagay la. Tout sa n ap fè, nou fè l ansanm. An? Tout sa nou fè, nou fè l ansanm. Se mwen menm, se ou. Tout sa w genyen, se pou ou. Tout sa m genyen, se pou ou. Tout sa w genyen, se pou mwen. Li pa al fè gwo kolèt sa yo. Ki sa l fè? L bese l. Li asepte vini. Li asepte imilye l. Li asepte pran souflèt. Li asepte yo krache sou li. Li asepte pran kout wòch. Li asepte yo kloure l. Sa vle di, li retire tout grad li te genyen yo. Li pa gade tout gwo grad li te genyen yo pou l konpare tèt li, pou l di, bon, m egal ansanm avè w, e kijan fè se mwen k pou vini. Li pa fè sa, l depouye l. Li retire yo. Li pran yon fòm de sèvitè. Li sanble avèk lòm. E l parèt tankou yon senp òm. Epi li, yo di konsa nan vèsè 8 la, di konsa, il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. Li imilye tèt li. Li mete l obeyisan jiska lamò, menm jiska lamò de lakwa. Jodi a, frè m, sè m yo, kretyen an pa vle imilye l. Nenpòt ti grad moun nan genyen, li pa vle bese l. Li vle rete anlè sèlman. Sa vle di ke li rele tèt li sèvitè de Dye e li pa la pou sèvi. Si w se yon sèvant de Dye, yon sèvitè w ye, ou la pou sèvi. Se sa sèvant lan sinifi. Se moun k ap sèvi Bondye, ou la pou sèvi, pou ou au service de Dieu. Si w wè yon moun gen yon pwoblèm, ou sipoze ede l. Si w wè moun nan pa ka al fè londri, li malad nan pye, pye l anfle, ou sipoze al ede l al fè londri a. Si moun nan fèk gen yon ti djòb, yo pral voye l ale, li pa gen babysit, ou menm ki an vakans, ki p ap fè anyen, ou sipoze al rann li sèvis, al fè babysit pou li. Se sèvitè w ye, se yon sèvant ou ye. Non, moun sa pa kamarad ou, ou pa pral rann li sèvis. Moun sa pa kamarad ou, ou pa ka al fè londri pou li. Pandansetan ou di l se frè w, pandansetan ou di l se sè w, epi kounye a la w ap leve l nan lapriyè. Men w p ap rann li sèvis. Sèl sèvis w ap rann li, se leve l nan lapriyè. Li pa ka fè makèt lakay li, ou pa pral ede l fè makèt, ou pa pral achte yon bagay pote ba li anndan kay la pou l manje. Pandansetan, ou di nou se frè ak sè. Men yon sèl bagay, w ap leve l nan lapriyè, epi l ap mouri grangou. Epi kay ou chaje manje. Epi w di konsa ke ou se sèvitè de Dye. Ki santiman w gen la? Èske santiman sa a sòti nan Jezi Kris? Paske lè Jezi Kris vini li menm, se sèvi l ap sèvi. W ap wè gen de seri de pastè, yo pa vle sèvi fidèl yo, men yo la pou yo preche. Men yo pa la o sèvis de fidèl. Sa vle di ke yo mete tèt yo anwo kòmsi yo pa kamarad fidèl la, pandansetan yo te sipoze yo menm k ap rann fidèl yo sèvis. Paske se sa Jezi fè. Jezi rann tout apot yo sèvis. Lè Jezi vini kounye a la, l pral lave pye Pyè. Pyè di, non, w pa ka fè bagay konsa. Se mwen menm okontrè ki ta sipoze lave pye w. Jezi di konsa ke Pyè, si m pa lave pye w, ou pa diy pou antre nan wayòm syèl la. Pyè di, o! Ebyen, si e sa, ou mèt lave tout kò m. Men alèkile, w ap wè gen de seri de pastè, li pa la pou o sèvis de fidèl. W ap wè de seri de madan pastè tou, yo pa la pou yo sèvis de fidèl. Yo pa pral lave yon ti rad pou yon fidèl. Yo pa pral ede pase pikòp yon fidèl ki pa gen machin, ki bezwen al fè londri. Yo pa gen tan pou sa. Yo pa la o sèvis. Men, y ap rele fidèl la, se fidèl la pou ta rann yo sèvis. Pou fidèl la al pase nan Home Depot pou yo. Pou fidèl la ale nan Costco pou yo. Pou fidèl la ale nan Walmart pou yo. Pou fidèl la ale bò isit, bò lòt bò pou yo. Men yo menm, fidèl la rele yo, y ap priye pou fidèl la. Men yo pa la pou yo rann fidèl la sèvis. Ki kalite santiman sa ye? Èske w se sèvitè de Dye vrèman? Èske w konprann ki sa k rele sèvi Bondye a? Èske w konprann ki sa k rele sèvant de Dye? Si w se sèvitè ou se sèvant, ou la pou rann sèvis o Dye. Si pitit Bondye bezwen èd, ou sipoze ale, al ede yo. Pase ou la pou o sèvis. Ou pa la pou fè gwo kòlèt. Ou pa la pou di ou pa kamarad moun. Se pa paske w gen grad la kòmsi w pa kamarad moun. Gen de seri de moun depi l gen yon ti grad, li pa kamarad moun. Moun nan dyak, li pa kamarad moun. Se dyakonèz li ye, li pa kamarad moun. Moun nan kounye a la, li chante nan worship team, gen anpil moun ki nan worship team, li pa kamarad moun. Li pa chita nenpòt kote, nenpòt bò kote moun. Bon, kounye a la, kòm gen kowona, tout moun pè moun. Men menm lè pa t gen maladi sa a, pa t gen kowona a, gen de seri de moun p ap chita menm kote avèk lòt moun, men pandansetan yo di yo se frè ak sè. Men gen moun ki pa kamarad yo nan frè ak sè a, gen moun ki pa kamarad yo. Yo p ap chita bò kote l, yo p ap manje ansanm avè l. Epi fèt atansyon pou pye w pa tonbe sou pye yo. Se y ap fè w konn kiyès yo rele yo. Epi yo di yo se sèvant de Dye, epi yo di yo se sèvitè de Dye. Epi yo pa gon grenn santiman ki sòti nan Jezi Kris. Se santiman manman yo, se santiman papa yo, se santiman zoup pendoup, se santiman grenn senk, se santiman sa yo posede. Y ap fè w konn jòj. Y ap fè w konn kiyès yo rele yo. Yo menm, kote yo sòti a, yo pa betize ak moun. Epi w ap di tèt ou se sèvitè de Dye, se sèvant de Dye w ye. Si w te konn fè bagay sa, repanti. Ou pa ka gen pwoblèm ansanm avèk frè w. Ou pa ka gen pwoblèm ansanm avèk sè w. Ou pa ka panike frè w. Ou pa ka panike sè w. Si w gen pwoblèm, se avèk dyab la ou gen pwoblèm. Si w gen pwoblèm, se avèk ènmi w gen pwoblèm. Si w ap panike, se dyab la pou w panike. Se dyab la k ap anmègde w, se li menm pou w panike. Se li menm ki pwoblèm ou. Se li menm ki pa vle w avanse. Se li menm ki rayi fanmi w. Se li menm ki rayi w, ki rayi mari w, ki rayi madanm ou. Si w gen pwoblèm, se avè l pou w genyen. Epi l vin kontre avè w dan lapriyè. Epi l vin kontre avè w dan lafwa. Si w pa kamarad moun, ou pa kamarad ènmi an, ou pa kamarad dyab la. Si w pou fè yon moun kite frekan, se dyab la pou fè kite frekan. Se pa frè w, e pa sè w pou fè kite frekan. Se dyab la pou fè kite frekan. Se li menm k ap pèsekite w. Se li menm ki ènmi w. Frè w ak sè w, se yo k kamarad ou. Ou pa ka di yo pa kamarad ou, se yo k kamarad ou. Si yo gen pwoblèm, se ou menm pou ki lonje men ba yo pou yo avanse. Si w gen pwoblèm, se yo menm pou ki lonje men ba ou pou yo avanse. Se poutèt sa Papa a, nan souverèn li, li leve l byen wo. Li leve non l byen wo, odesi de tout non ki genyen. E nan non sa a, afen ke, afen qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Tout jenou flechi nan non sa a. Se poutèt sa Bondye elve l. Wè lè w imilye w, Jezi te di, Jezi di sa nan pawòl li. Moun ki imilye yo, yo va leve. E moun k ap fè gwo kòlèt yo, yo va bese yo. Ha, fèt atansyon! Fèt atansyon pou pa youn nan moun Bondye ap bese yo. Paske gen anpil moun m wè se gwo kòlèt yo ye. Paske yo se pastè, yo ap fè gwo kòlèt. Paske yo se dyak, y ap fè gwo kòlèt. Paske yo nan worship team an, y ap fè gwo kòlèt. Moun pa kamarad yo, moun pa ka pale avè yo, nenpòt moun pa ka chita bò kote yo. E yo pa la o sèvis de yon grenn moun, se moun pou ki rann yo sèvis paske yo menm yo pa rete ak moun. Men pandansetan, nan Jezi, nou tout se menm. Nan Jezi, nou se yon sèl kò. Men nou se plizyè manm. Men nan Jezi, nou se yon sèl kò. Dans les cieux, anj, paske nou konnen ke gen premye syèl, dezyèm syèl, twazyèm syèl, dans les cieux. Sa vle di anj, movèzespri, tout jenou flechi devan non sa a. Sur la terre, tout jenou flechi devan non sa a. E sou latè, sa vle di menm zonbi, menm moun ki mouri sou latè, tande non sa yo tout flechi devan non sa a. E pa mwen ki di l non. E Bib la ki di l wi. Sa vle di ke si yo di tout jenou flechi sou latè, sa vle di ke sou latè, anba tè a, gen moun k ap viv. Moun sa yo k ap viv anba tè, ki moun yo ta sipoze ye? Se moun mouri. Se moun mouri avèk movèzespri, move zanj, baka. Depi yo tande non Jezi, menm moun ki sou latè, ki anba tè, jenou yo flechi. Yo tout pè. E sa k fè ke o non de Jezi, nou chase tout baka. O non de Jezi, nou chase tout movèzespri. O non de Jezi, pitit nou yo geri, menm maladi yo kouri. O non de Jezi, menm pwoblèm ekonomik nou yo rezoud. E ou menm, kisa w asepte jodi a? Èske w ap koute kòlèt gran paran w yo? W ap fè gwo kòlèt gran paran w, paran w yo? Èske w ap koute vwa yo? Èske w ap koute yo pou toujou rete nan kòlè a? Pou toujou rete ou pa kamarad moun? Pou toujou rete mete moun nan plas yo? Pou toujou rete fè frekan a moun? Osinon, w ap pran santiman ki te nan Jezi Kris la pou imilye w, pou aprann rann moun sèvis, pou aprann soutni frè w, pou aprann soutni sè w, pou aprann yo avanse pou pi devan, pou aprann priye pou yo, pou aprann jene pou yo, pou aprann mache ansanm avè yo. Èske w ap rete nan imilite sa a? Osinon w ap pran santiman paran w yo? Sa se ou menm ki pou chwazi. Moun pa ka chwazi pou ou. E si ou pran, si w rete nan santiman gran paran w, sèl bagay m kapab di w, li p ap mennen w grenn kote. Okontrè, se bese w va bese. Men si w pran santiman ki nan Jezi Kris la, ou imilye w. Ou asepte. Ou rann Bondye sèvis. Sa Bondye mande pou w fè a, ou fè l. Ebyen, Bondye va leve w. Pitit ou yo va leve. Ou va beni. Frè m ak sè m yo, Bondye pale. Ou menm ki te konn fè gwo kòlèt. Ou menm ki te di se ras manman w ye, se ras papa w ye, ou p ap pran sa nan men moun. W ap mete moun nan wòl yo. W ap fè yo konn jòj. W ap fè yo konn kiyès yo rele w. Ou pa kamarad moun, ou pa chita menm kote ak moun. Ou menm ki konn fè moun plezi, w ap chache glwa nan men moun. W ap chache louwanj nan men moun. W ap chache pou moun di ou gen bèl vwa, w ap chache pou moun di ou fè bèl bagay. Men se pa pou Bondye egzakteman w ap travay. Fèt atansyon. Repanti. Repanti. Imilye w devan Bondye. Rete o sèvis de Dye. Rann frè w sèvis avèk sè w. E Bondye va beni w, e l va beni fwaye w. Lapè de Dye avè w. Ke Bondye beni nou. Amen.